Salut tout Ayisyen m yo nan lemond antye. Non mwen ankò se Niberson Dorleus. Nou pap janm bliye non sa paske nou gen anpil bagay pou nou pataje avèk nou. Jodi an la nou vin pale nou de yon sijè ki gen anpil bagay pou l wè avèk asasina prezidan m lan Jovenel Moïse. Tout medya an Ayiti konplis nan asasina prezidan m lan, eksèp Tele Ginen. A yon ti eksepsyon de Tele Metropole paske yo rete silans yo, yo pa t nan voye monte, men yo konplis tou paske yo te nan silans. Premye moun ki fè peyi an pi mal nan tout atak de asasina prezidan m lan, se Ti Lili, Liliane Pierre Paul. Fanm sa, depi lè m te wè on lè li t ap fè on konferans de près a Leslie Manigat, m bay fanm sa anpil respè. M di ou wè fanm sa, l ap vann tout sa l posede de pwòp li pou l ka jwenn objektif li. Se on fanm ki pa gen okenn karaktè, okenn kolonn vètebral. Kèlkeswa on bagay pozitif on moun ta di de fi sa, m pa t ap janm kwè li paske se on pwostitit li ye. Dimitri Vorbe a tout fanmi l a tout rès siwo libanè yo konn kijan pou yo sèvi avè l paske lajan, lajan fè l fè tout dè choz. Dezyèm pi gwo medya ki touye prezidan m lan, se Radyo Zenith. Tout moun nan Radyo Zenith yo, Rony Colin espesyalman, ki se PDG radyo sa a. Men, m pa konn sa pou m di. Paske yo konnen ankò kijan pou yo itilize, manipile ti mas pèp lan. Yo konnen kijan yo ka fè mas pèp lan fè sa yo vle. Se vire tounen, se yon voye monte, se pale de bagay ki pa menm gen okenn sans. Men m pa janm tande yo, men m konn, pafwa m konn tande sa y ap di. Twazyèm moun nan, se nèg yo rele, se nèg yo rele Jean Mona Metellus. Ti Mona. Se prezidan Martelly ki gen rezon a moun sa yo. Ou wè depi lè Martelly, prezidan Martelly ap pale de moun sa yo, m peye atansyon. Mwen toujou ap eseye aprann egzakteman sa l vle di lè l ap rele moun sa yo tout non ke l te konn rele yo. Ankò, li menm se yon masisi, se yon pwostitit li ye. Li vann tout kò li, tout sa l posede pou l jwenn objektif li. Rezon ki fè se Louko m te atake anvan, se paske li menm, nan lendi, li vin nan radyo l lan, l ap vin pran pòz moun de byen li. Gade, pa vin pran moun pou sòt, jan m di nou an, gen anpil moun k ap swiv nou. Nou pa t ap menm atann de moun k ap swiv nou. Pa gen yon moun ki konnen m. Men kounye an la nou etenn nèg mwen an, se nòmal pou m vin tande, pou m vin pale avèk nou, paske m pa ka tande vwa l ankò. Nou atenn souf li, m p ap janm ka tande vwa l k ap mete kichòy nan nanm mwen. So e rezon sa k fè e avè nou m vin pale pou tèt li menm menm. M vin pale avè nou e m p ap sispann pale. Gon lòt ti kaka ankò k rele Fernando. Nèg sa, l ap vann tout sa l gen. M si ke Dimitri Vorbe mete 2 dwèt li nan bounda l deja. Oubyen Boulos, nenpòt lòt nèg ki kontwole peyi sa yo, e sa yo pa konnen yo fè avèk mòd de moun sa yo. Ou wè nèg Boulos sa, m gen pou m vin pale plis de li wi. Boulos, Dimitri Vorbe, tout siwo libanè yo, tout sa prezidan m lan t ap, tout nèg sa yo prezidan m lan t ap goumen avè yo an. Ok, m gen pou m pale plis de sa yo. Se ti, se, jan Jimmy Cherizier di an, se chofe n ap chofe. Nou poko tande anyen, nou poko wè anyen. Paske, jan m di nou an, se rasin lan. Nou pa ka detwi rasin lan. Pepinyè, se sa mwen ye. M vin pale avè nou e m p ap sispann pale. M ap antre nan tout sa ke nou posede, ke nou fyè de li. Nan bounda nou, e sa m vle di. Kreyòl mwen an ti jan malouk, So gen anpil bagay m pa vrèman ka eksprime mwen. Si se te an anglè, e sa m konnen m t ap di nou. But, m ap fè efò kanmenm paske moun vle tande m yo, se an kreyòl pou mwen pale avèk yo. Kwè m si w vle, m ap denonse nou tout san eksepsyon. Nou konn sa ki fè m pi mal nan tout bagay sa yo? Mwen viktim nan bagay ensekirite Dayiti sa. Trè viktim. Nou touye frè mwen an 2015. Dènye fwa mwen al an Ayiti, se al ede fanmi mwen antere frè mwen, ki se Samuel Delva. Pa janm bliye non sa. Se yon gran, ok? Paske si m te nan plas li oubyen si m te avèk li, yo t ap touye m tou. Mwen menm m jwenn chans lan, nou poko ka touye m. Men m ap fè nou touye m kanmenm. Paske, jan m di nou an, se chofe m ap chofe. M pa janm konn ki desizyon vrèman m ap vin pran. M poko fin si nèt. Paske, se anpil moun m ap swiv yo, yo pa fè sa yo di y ap fè yo. Yo pa antre nan revolisyon an. M ka pran plas yo, m vin antre, m vin batay avèk nou mwen menm. Ok? Pa janm bliye non frè m sa a. Frè m sa a, m leve avè l lan. Poutèt ensekirite, nou asasinen l an 2015. Samuel Delva. Pa bliye non sa a. Se youn nan rezon ki fè m vin pale avè nou. Se youn nan rezon ke, anpil fwa m soti pou m di m pa Ayisyen. Poutèt nèg sa a, poutèt frè m sa a, a tout prezidan m lan, Jovenel Moïse. Kòm abitid, m pa vle fè videyo sa yo twò long, paske m vle nou pran san nou pou nou tande sa m ap di an, apre sa pou nou pataje l pou plis moun ka tande l. So, pou kounye an la, m di nou orevwa, a yon lòt videyo, a byento. M ap vini a yon lòt sijè ankò ki pi malouk toujou.